pou m chache papa m. Kisa w repete a? Ou e sa fè mwen abiye w byen bèl konsa pou pran lari a? Se kwa son pwoblèm? An ou jifle m manman? Wi, sot demaske devan m nan. Franchman Medjina ap touye m. Li kòmanse depase lè bòn. M pa konn sa m ap fè a tifi sa. Sa k pi mal la, m pran yon timoun depi avèk 15 an. Men kounya li soti pou l derespekte m. L ap soti kounya men l ap soti lè l vle, l ap antre lè l vle. Kote bagay sa prale? M pa gon papa, e mwen menm ki papa li, mwen menm ki manman li, mwen k ap fè tout bagay pou li. M ap mete yon timoun, mete yon timoun lekòl, e jis pou m ka fè edikasyon li men kounya e rezilta sa yo l ap ban mwen. Franchman bagay la kòmanse dejenere nan men m. Fò m chache yon moun met nan vi m wi pou l ka ede m ansanm avèk Medjina. Paske Medjina kòmanse depase lè bòn. De maten frero sòti m pa janm tandel menm yon mesaj li pa voye ban mwen meu Deus tèt chaje lèl vin la fòm pale seryezman ansanm avèl paske li paka pede sòti ta antre ta oh epi tou kitel nan kay la pou kòm menm yon mesaj li pa voye ban mwen poul mandem èskem Konbyen wap pale avèl konsa? Oh wap vini humm de ou m tap pale la wi. E maten ou sòti m pa janm wè menm mesaj ou pa kite sou telefòn nan pou mwen menm. Ah ou konnen m pa ka chita nan kay gason m ye cheri. Ah malgre sa. Fò m chèche. Fò polomenos ou ta kite yon mesaj pou mwen, m ta konnen w byen. Ah ou konnen. Ou konnen jan lari a frajil deja. Sa k genyen menm ki jwen anfòm? M nan la wi, m poze m. Sa w ap fè la? Pa enpòtan non, m t ap dezenstale kèk mizik, bagay sa yo, ou konprann, m chache kèk mizik. Ah ok. Apre sa, sa w regle nan lari a menm? Ah m la nan pwal nan chèche nan gad sa n jwenn. Sa w ap chache konsa menm? Fò m mande sa w ap chache. Ah bagay pou m chache, m gen anpil bagay pou m chache wi. E vre? Ah. Sa pa ka ret, sa p ap ret konsa non. Kèk zanmi l genyen. Kèk zanmi l genyen wi. Paske fò m kòmanse mete plis siveyans sou Medjina. Paske oh lòt semèn nan Medjina ka annik vin la m wè Medjina met men nan kòlèt mwen. Oh Medjina depase lè bòn. Poukisa l ban m kalòt la? Se paske m ap pale verite, li jifle m. M fèk kare ap chache papa m epi. Esplike m sa w vle chache yo. Paske ou pa gen moun nan vi w, si w te gen moun nan vi w, m ta di w yon bagay, ou pa gen moun nan vi w. Men ou konnen, sa se yon pwen, sa vle di fòk m chèche, menm si m pa chèche kijan m ap fè gen moun nan vi m? Men, pou m byen di w, m pa gen pwoblèm pou chache non, men fòk ou chache yon moun ke li p ap mete nou nan difikilte, nan diskisyon antre frè ak sè, ou konprann? Ou konnen m toujou met fanmi an premye pozisyon, ok beb? M p ap janm pran yon moun pou m mete l sou tèt fanmi m, dakò? Ya paske gen fanm yonn k vini nan fraye moun yo pa bezwen konn sa w ye yo jis kraze l yo divize nou dozado w konprann fò w chache yon bon moun konprann. Non ou pa bezwen pè. Ou mèt trankil, tèt frèt. Freo pap janm pran moun ke l konnen ki pral bay pwoblèm e ki pral mete l nan divizyon ok. Bagay sa twòp pou mwen antouka banm antre m al met ti rad sou mwen paske Medjina twòp pou mwen. Sèl ti sè a m genyen m pa ka met moun sou tèt li. M deja sou tèt li deja m pap met moun sou tèt li. M espere sa paske gen manman ak grenna deyò a pitit yo pa bezwen konn si e frè w pa bezwen konn anyen. M konnen, pa enkyete w. E pa gen pwoblèm non. E m ap kite w m pral fè soupe la. E pa gen pwoblèm non. N ap pale. Dakò. Pa bliye m di w lè w sòti pou w antre. Paske kè m ap pede kase ou konprann. Fò w vini. Dakò, pa gen pwoblèm. Yo, baby. Si tú ya no me quieres. Eu tenho que dedicar-me. Se anpil pwoblèm wi. M pa tèlman anvi rive lakay sa mesye. Men m gon ti kòb la m ap jere la pou m voye ale Ayiti pou sòl mwen. Pou m wè si m te ka fè yon bagay. Men m si e sèten ke demwazèl la pral ban m pwoblèm, la pral ban m anpil tèt chaje, m pa menm anvi rive lakay la. E m grangou la, men sa m ap fè. Si tú ya no me quieres, yo tengo que dedicarme. Yo. Mwen renmen w, mwen pa ka ba w manti. Kòman w ye? M anfòm wi, e ou menm? Ah, m la m bouse. Ah, m pa janm wè w. Ou konnen m la, m pa mache tèlman. Kote w pral la ou bèl konsa? Ah, m ap rive devan la, m pral kote yon moun, m pral regle yon bagay, e ou menm? Ah, m pa kote w pral menm la, m pap fè anyen lakay mwen. Eh, w ap fè sa k bon? Ou wè sa, bon m pa janm kwaze w. Jodi a e Bondye fè m pase la li fè m wè w. E vre? Ou te anvi wè m? Oh, de jou an jou m wè w vin pi bèl. E bon konnen. M ap fè efò e ou menm? Ah, ou konnen. Si w pa janm ban m yon bon repons, konnen kè m pa kontan. Men m te di w sa deja, si w pa ban m yon tan pou m reflechi, m p ap janm ka ba w yon bon repons paske m pa janm, m pa fin kwè nan nou a 100 pou 100 vrèman. Ah, ou konnen cheri, tout gason e gason, men tout gason pa menm. E konsa nou toujou di wi, nou menm gason. Non, ou konnen w ap toujou panse menm bagay la, men toutotan w pa pran, w pa eseye avè m, w p ap janm konn kiyès m ye. Tout tan m pa eseye avè w tou, m p ap janm konn kiyès ou ye jodi an, men tout tan m pa eseye avè w tou, si pou fè m yon kou, ou p ap janm fè m. Sa w di m ka fè yon bagay, wè yon timoun inosan m ye, bagay sa w. Sèl Bondye ki inosan, apre sa pa gen lòm ki inosan sou latè. Fanm sa pral banm anpil pwoblèm. E m gon ti kòb la m pa vle ba li l. E fò m oblije antre lakay la, bon menm grangou. M pa vle manzè pran kòb la nan men misye. Men sa m ap oblije fè la. Men m ap oblije ale. Reziyen m. Pa gen pwoblèm. Gad eta zong mwen, m bezwen al nan studio, gad eta tèt mwen epi map tann jistan l poko janm ka vini. Yo pa gen lajan yo bezwen limena. Moun konn rele Jista? Gad eta zong mwen m gon semèn depi zong mwen poko fèt gad eta tèt mwen. Menm telefòn sa m bezwen chanje la, yon iPhone 11 mwen menm m bezwen chanje l. Telefòn sa gen nenpòt 6 mwa nan menm m pa ka fè tout tan sa yon telefòn. Mwen menm m ap tann Jista vin. Fò m gen yon kanmenm wi cheri. E vre? Jan m wè w bèl la, m pa ka kite yon lòt moun pran l. M pap di w pa genyen m non, men w ap ban m yon ti tan pou m reflechi. Ban m kou w la, chè de poul pouse sou mwen la, m pa pèdi lajan. E vre? Ebyen fò w ban m yon tan pou m ka reflechi, epi lè m fin reflechi m ap ba w repons. Vrèman? Sa espere w pa ban m yon move repons non. Priye Bondye epi rete kwayan. E pou w di m. Ok, ebyen m pap ka amize twòp non konnen m pral regle yon bagay m gon moun k ap tann mwen. M te kontan wè w wi. Ou ka kite m al avè w? Non, ou konnen m pa di moun nan m ap vin kote l avèk moun. Jan m wè w bèl la m pa kite w al pou kont ou pou yon nèg pa koze avè w. Non, ou pa bezwen enkyete. Menm si yon lòt nèg koze avè m, ou gentan sou lis la, m ap reflechi pou ou, pou ou m ap toujou reflechi. Mezanmi, lè a prèske rive wi. Men wi, lè a gentan rive nèt sou mwen la pou m al travay. Medjina al lekòl. Bon, m espere l soti avèk kle paske lè a gentan rive wi. Fò m al, e jodi a m ap kòmanse pran travay wi madanm nan. Chaje pou m leve. M ka ale paske. M si tèlman santi m pa ka travay anfen. Antouka m vrèman sonje manman m wi anpalan. Oh Jezi, m pa depi depi a 15 ans m pa janm wè manman m. Kòm e li menm ki te mete m deyò. Antouka si e te kay manman m te ye la, m pa ta m pa menm kwè m te ko ap travay. M prepare m antouka m oblije ale paske e pa mwen menm se manman m. Ok. Ok, m ale wi, n ap jan nou pale a. Pa gen pwoblèm. Dakò. Ee, tann mwen m pale w. Enhen. Bon apa Kernaz sòti l pa janm tounen, epi l konnen m gen pou m al dèyè bagay la deyò a, men epi m te gen randevou avèk Rejina l pa janm vini tou, e ti e e Manou ap dòmi anndan m pa ka kite l pou kont li. Lè a fin li fin ta nan menm la, li konnen m bezwen bagay la pou m ka fè manje. Ou mèt devan la ou mèt pran pou mwen. Non, sa gen ou ensiste konsa. Ah ou konnen mwen renmen w anpil. M pa kite w mache pou kont ou cheri. Ou renmen k rive nan nivo sa? Kounya la ou menm, valè bagay ou pran anba jenn gason sa yo deja kounya ou pral retounen ankò si m te ou menm m pa tap renmen. M pa tap renmen avèl. Men w renmen? M renmen l, m pap ba w manti. Mari w renmen l pi dwa renmen avèl. M renmen l wi, men m pa montre sa non, m pa montre sa paske misye ap fè m yon pakèt kòb. E m wè nan misye kòmsi yon moun ki ka ede m vrèman, bagay yo pa lèd ti gason. Ou pa bezwen, ou pa bezwen, ou pa bezwen menm fin pale menm, ou pa bezwen di l, di l, di l ke w renmen l pa asèpte. Bon, te kwè m di w non, kite m anpè, kite m anpè, bay renmen sa m pa ladann pou kounya. M pa konn pou yon lòt lè men pou kounya, m gon bagay ki pase nan tèt mwen la pou kounya m pa nan bagay renmen sa menm. Mèt ke m bay cheri, sa di tèlman mwen m pa ka aksepte ankò. E vre? Ebyen kòm w ap pede ensiste, m ap asepte w rive pi devan avè m men ou p ap ka rive pi lwen non. Mèsi Bondye. Ebyen ann ale men ou p ap ka rive pi lwen. Pa ka menm fon ti kout ban mwen? Non. Ou sa nan wi. Yo, baby, si tú ya no me quieres, te tengo que. Kiyès sa? Se Regina! Ou mèt antre wi. Oh, kòman w ye la? Tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm wi, e ou menm? Ou konnen m la, n ap swiv. Sa w regle kote Manuel? Manuel ap dòmi. E pa dat l ap dòmi la non. Pitit mwen m la pou kont mwen. Tout moun mesye Kernal sòti, mwen m kite m la pou kont mwen. Epi mwen manman m te la. Manou annik dòmi dòmi li kite m la pou kont mwen. Kisa? Tèt chaje. Tèt chaje wi, ou konnen. Sa k pase menm? Ou vin kòmanse a jodi an? Wi, jodi an m vin kòmanse a wi. Esplike m sa m gen pou m fè menm paske ou konnen avan yè m te prese m pa t gen tan. Ou te esplike m on ti kras bagay m pa t gentan fin pran tout bagay yo nèt. Ou konprann? Jodi ou gen pou esplike m bagay yo jodi an. M panse l t ap pi mye si w ta esplike m sa m gen pou m fè pou m ka konn tout sa pou m fè, ou konprann? Kisa w konnen w ap fè? Sa ou konnen ki pi difisil pou mwen e sa ki yon ti jan plis difisil se ka de Emmanuel. Sa Emmanuel genyen? Ou konnen li malad, li toujou konn gen ti maladi, ti pwoblèm etan. Mwen do remèd, remèd yo kòmsi la m konn manke ba li yo, lè m al travay, lè a konn rive pou m ba li, epi m pa la pou m ta rive ba li. Ah ok, ou bezwen pou. Pou ba l remèd yo ale. Kòmsi m ap gentan ba w lè pou ba li yo, konprann? Wi, wi, wi. Bonswa cheri, sa kite m la. Ey, ey, kanpe w, kanpe w, ou te kite kòb w ap mande manje a? Ah cheri, ou toujou. Epi, wè jodi a, si w pa pot lajan, ou mèt tou mete w deyò. Ou pa menm bezwen chita menm. Si w pa pot lajan, ou mèt tou sot deyò. Gade, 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 telefòn mwen m bezwen chanje. Telefòn nan gen plis ke 6 mwa nan men m. Gade zong mwen, wè? Ou wè eta zong mwen, ou wè tèt mwen, m bezwen al nan studio. Si w pa pot kòb la, ou mèt tou mete w deyò. Mete w deyò si w pa pot kòb la pou mwen. Cheri, se grangou m grangou kounya la. Bon, ou pa kite kòb a, kisa m ta fè manje a? Depi m parèt nan kay sa se yon pwoblèm. De ou tou konnen depi ou pa pot lajan se pwoblèm ou vin chèche. Men cheri mwen fon ti poze. Ay pa mwen! Oh oh! Depi ou pa gen lajan m pa rekonèt ou. Si w ap ban m lajan ok. Men si w pa gen lajan mete w deyò m pa konnen w. Manje, tou sa, pwòpte, ou konprann? Fè pwòpte nan kay la pa yon pwoblèm. Ou konnen m abitye fè ti bagay sa yo pou ou malgre anpil tan pase men se toujou menm Regina ou konprann. M panse pap gen pwoblèm, m ap fè sa yo e tou. Si m ta gen yon ti difikilte nan yon bagay, m ap fè w konnen. Men ou konnen Emmanuel se yon timoun mwen renmen anpil. Se de grenn je nan tèt mwen. Oh. Wi, m ta bezwen pou byen trete l anpil anpil, byen byen pou mwen. Non, pa gen pwoblèm. E mwen menm tou, e konsa tou m genyen. M gen Medjina, e pa pitit m renmen atè la, s on timoun. Meu Deus, m byen sèvi ansanm avè l. Kòm ou manman deja, e kòmsi w manman m panse w ap ye pou li tou paske w manman deja. Ebyen se sa k fè m di w sa. M panse si m trete, si m ap trete pitit pa m byen, m pa wè pou pitit pa w pou kisa m pa ta, m pa ta ka trete l byen, ou konnen e menm nou menm nan. Bon w te ede m nan on tan, poukisa kounya la pou m pa ta ka ede w? Remèd yo depi w vini ou sipoze ba l remèd yo, ou konprann, avan l manje tou ou sipoze ba li, gen youn avan l manje ou sipoze ba li, gen youn aprè l manje, aprè yon dezèdtan ou sipoze ba li l tou. Ah ok m konprann. Sipoze ba li, paske depi w pa ba l remèd sa, mwen menm tou m konn rate pou m ba l remèd la, e sa k koz li konn ap plede malad tou. Jan m wè Emmanuel s on timoun ki vrèman enteresan epitou li malad. Wi. Ebyen, nou pral kòmanse, m pral montre w kote. Wi, ann al montre m sa pou m gen. M mèt kite valiz mwen an kibò? Ou mèt al met, gen yon chanm lòt bò, ou mèt mete l ladan. Ah, ebyen, ebyen ann al montre m kisa pou m fè a. M pral montre w. Tèt chaje. Ou pa gen lajan ou bezwen fanm. Cheri ou mèt rete trankil. Rete trankil dakò. E sa m konnen. E sa m konnen. Apa sa mwen konnen. Ou chita twò lwen. Cheri, ou konnen ou pa bezwen rete la. Ou k ap fè m fache a wi. Ou mèt al byen, ou mèt al byen. Dakò, ou te kite yon ti manje pou mwen? Ou mèt ale, ou mèt ale, m ap fè manje a kite pou ou. Ale, ou mèt al byen. Dakò. Ok, sa e kizin nan. Ou te deja konnen. M te gentan konnen deja. Tabliye sa m ba ou, li pa sal, ou konprann? Mwen pa itilize tabliye a. Ti pwòpte. M ap tou mete l sou mwen, m ap tou mete l. M pral fè. Mezanmi kòmsi m te konnen. M annik parèt fanm nan gentan lajan, lajan, lajan. E son kòb pou m voye ba moun yo mezanmi kèèt sa m ap fè avèk fanm sa. Men strès fin fini avè m. M pral mete kay la clean la. Kay la te deja clean men m pral fè l pi clean paske m wè nou pa. M pral achte, manke, men pa anpil bagay non pou fè manje a. Yon ti bagay tou piti m pral wè nan ti makèt la dèyè an pou m wè si m ka jwenn li. Ah ok, ou pral, makèt la lwen? Li pa lwen la, e devan la li ye. M ap vini kounye a. Enben pa gen pwoblèm non, ale non. Dakò, Manou ap dòmi anndan. Sa pou zong mwen. Sa pou cheve m. Sa e ti moni pou m met nan bouch mwen. Pa gen pou m fè manje non. Jisto!